Jodi a m pral prezante nou 3 tip de moun pou nou kapab evite sou wout nou. Premye tip de moun nan se opòtinis. Se moun, se kote sa ye li bon. Li ansanm avèk ou, se lè bagay yo bon. Ebyen moun sa a, pa kite l rantre anba vant ou. Paske lè bagay la pa bon, li pral trayi w, li pral jwenn yon lòt moun. Ebyen moun, tip de moun sa yo, pa frekante yo, se flush yo. Ebyen dezyèm tip de moun pou n pa, pou n evite rantre nan lavi nou, se yon moun ki toujou ap di de bagay negatif sou nou, yon moun ki toujou ap chèche rabese w devan anpil moun. So, yon moun ki toujou ap ba w non, yon moun ki toujou ap trete w mal, moun, tip de moun sa yo, pa janm frekante yo, pa kite yo antre nan lavi w. Yon moun k ap di bagay negatif sou ou, k ap rabese w an piblik, ebyen tip de moun sa yo, pa frekante yo. Twazyèm tip de moun pou n pa kite rantre sou nou, se moun ki jalou. Ou wè moun ki jalou a, li vrèman danjere. Nenpòt bagay ka fè l tche w. Lè moun jalou, kisa w fè? Ou bay distans li. Pa, ou wè moun ki jalou tou, pa nan rakonte l anyen de ou. Pa janm di l ke men ki pwogrè w ap fè. Pa janm pale l afè w. Toujou bay manti. Moun ki jalou, se evite sa sou wout ou. Pase moun ki jalou, sa trè danjere. Antouka, se 3 tip de moun sa yo pou n kapab evite sou wout nou.